Hello tout fan mwen yo. Sa depan lè nou pral gade videyo a. Fan mwen yo, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Kòman nou santi nou? Kòman nou ye? Tout zanmi m yo, tout ti nounous mwen yo, kòman nou ye? Ok zanmi m yo, m p ap dire twòp. Mwen vini avèk yon nouvo resèt pou nou, ki tou senp. Li pa konplike. Ok, nou prale swiv pou nou wè kòman m ap prepare resèt la. Pa bliye abòne, pa bliye like, pa bliye pataje, pa bliye kòmante. Pataje ba tout zanmi nou, fanmi nou, zanmi m yo. Ti resèt la li pa vrèman gwo, m di nou sa deja. Yon ti resèt ki tou piti, m pral just fè pou m manje maten an. Èske nou konprann zanmi m yo, ti nounous mwen yo? Ok, nou prale swiv ankò pou nou wè kòman m ap prepare. Hello tout fan mwen yo. Sa depan lè nou pral gade videyo a, bonjou, bonswa. Mwen vini avèk yon ti resèt pou nou jodi a ki vrèman fasil a fè. La, m ap montre nou kisa n ap bezwen pou nou prepare resèt la. La, mwen genyen òldòg. Mwen gentan fè ke avè yo. Lè m ap mete yo sou dife a, m ap montre nou li ankò. La, mwen genyen 2 grenn ze. La, mwen genyen piman dous. La, mwen genyen zonyon. M ta sipo, si nou menm lè n ap fè l, nou gen piman pike, nou ka mete l. Ok? Kounye a, n a prale swiv avè m pou nou wè kòman m ap prepare resèt la. Nou swiv avè m ankò, se mwen k ap filme. N a fè yon ti eskize m dèske m pa t montre nou kòman mwen t ap ranje òldòg yo pou m fè yo fè ke a. N ap fè yon ti eskize m, ok? Ok. La mwen mete lwil la, nou wè, m mete lwil la nan kastòl la. Nou wè? Ok, m mete lwil la, m ap bwase lwil la ladan. Ok. Kounye a m mete l cho. Kounye a m ap pral mete òldòg la. La, nou wè, mwen mete òldòg la fimen ze a. Nou wè ze a, m bat li avèk piman dous la. Ok. Kounye a, m ap pral mete l. Nou wè li, m bat li byen bat. Kounye a, m ap pral mete l ladan. Eskize mwen, paske mwen pou kont mwen. Pou nou wè kamera ap souke. N ap fè yon ti eskize mwen. N ap fè yon ti eskize m timoun. Ok. Nou wè li? Timoun, kounye a, mwen fin prepare fas mwen, m fin prepare tout afè. Ok? Kounye a la, sa se pen an. Mwen, se konsa m renmen pen an. Mwen renmen pen an pou l griye jòn. Ok? Kounye a, m pral mete l anndan pen an. M pral bere l avèk yon ti bè, avèk yon, wi, m pral bere l avèk yon ti bè. Kounye a, m pral remoutre nou li ankò. Ok, timoun mwen yo, ti nounous mwen yo. Ok, timoun, nou wè kòman m mete l. Kounye a, m pral mete sòs tomat la sou li. Ok, timoun, men ni, men ti resèt la. Nou wè li? Kounye a la, nou wè. Nou wè li, yon vè ji. Èske nou konprann? Yon vè ji ladan, n ap byen manje. Ti dine a maten an vrèman bèl, vrèman gou tou. Nou pa bezwen mete pi gwo pakèt piman. Mwen, m te just mete yon ti tabasko, m pa t montre nou li. Èske nou konprann? Kounye a, mwen fini, m prezante nou li. Nou wè li vrèman bèl. M pa bezwen mete pen sou tèt li. Èske nou konprann? M pa bezwen mete pen sou tèt li. Si nou vle tou, m ap pral montre nou lè nou mete pen sou tèt li, kòman pou nou koupe l. Ok, an nou swiv avè m toujou. Ok, timoun, nou wè la. Men ni, nou wè li. La, mwen koupe l. Nou wè li, men ni, men ni. Yon vè ji oranj, nou wè li. Wow, very good. Men ni, nou wè la, m koupe l. Ban m moutre nou anndan l, men ni nou wè kòman l sòti. Lè nou koupe l, se konsa l sòti. Se mwen k pral manje l, m pa mete gan nan men. Èske nou konprann? Men ni. Nou ka koupe li konsa. Nou wè byen prezante, nou wè. Li gen bèl, gen sòs tomat. Èske nou konprann? Nou wè li, kounye a m ap manje l. Vrèman bon. Ok. Pa bliye abòne, pa bliye like, pa bliye pataje, pa bliye kòmante. Zanmi m yo, ti nounous mwen yo. E m di nou mèsi pou tout moun ki vini sou chanèl la, ki abòne avèk chanèl la. M di nou mèsi, mèsi, mèsi. Mwen renmen nou anpil nan Jezi. Nou manke m, I miss you. Tout zanmi m yo k ap ede m pou chanèl la avanse, mwen di nou mèsi. Ankò, yon fwa ankò, mwen di nou mèsi pou tout moun ki vin abòne sou chanèl la ankò, tout zanmi m yo ki pataje, ki fè yon zanmi ka jwenn, yon pitit mwen ka jwenn, yon ti nounous, yon sè m, yon ras mwen, tout fanmi m yo, tout ayisyen m yo, ka jwenn pou yo abòne avèk chanèl la, mwen di nou mèsi, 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 mèsi bokou. Maten an, m te vle prezante nou ti resèt sa m ta pral fè pou m manje, si mwen renmen l konsa, m ap pote yon dine m pou m manje, m ap montre nou li. Ok, ti zanmi m yo, ale fè l, toujou kontinye voye, voye, lè m fè yon resèt, nou menm n al fè l, nou voye l ban mwen. Oh, m kontan anpil, nou fè m byen dòmi. Toujou kontinye fè sa ankò. Ok, zanmi m yo, bye. Thank you, thank you, thank you. Tout zanmi m yo ki vin abòne a chanèl la. Tout zanmi m yo ki pataje, ki fè yon lòt zanmi ka jwenn li. Mwen di nou mèsi, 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 mèsi. Mèsi ti nounous mwen yo, ti pitit mwen yo, ti zanmi m yo, manman, pitit, sè, nou tout fanmi an, nou la fanmi, ok, mwen di nou mèsi, mèsi, mèsi. Ok, zanmi m yo, bye bye.